m pale, w ap wè vwa pa pèmèt mwen pou m di, pou m pale, men kanmenm m ap fè efò a. E lè m pa rete anpil, men kanmenm, n ap remèsye Bondye, n ap di mèsi avan tou, e pou viktwa a. E fò m di w viktwa sa a, jodi an la, li reprezante yon pakèt bagay pou nou. Non sèlman e pou Wilno, depa Wilno, e malgre bagay yo difisil, malgre sitiyasyon bagay yo jan yo ye a, m janm p ap ba w manti, e gen twòp bagay pou m ta di, sèlman m ap remèsye Bondye pou viktwa sa a. Nou wè ekip la elabore avèk manyè, men pa gen anpil vitès non. E ou vle pale de vitès kòman? Vitès, akselerasyon, rapidite, jan m te wè l devan Triyonf lan. Non, non, men lè w ap gade, w ap wè 11 ki te kòmanse devan Triyonf lan, se pa menm 11 lan. Sèlman gen kèk ti chanjman ki fèt nan eleman yo. W ap wè se prèske menm nèg yo. E Bafana, bon, se toujou 3 moun yo, sof ke Grégory nou pa kòmanse ansanm avèk li. E nou kòmanse avèk Prince. E ankò, se yon lòt nèg ki kapab pote balon, kapab ale pote, non sèlman pote balon ale, epi kapab defann tou. Bon, e Yves, e m panse se pa enterim aprè depa antrenè prensipal la. E ou kapab, ou gen ponyèt pou kenbe ekip sa a si yo ta ba ou li? Jan m p ap ba w manti, m p ap ba w manti. Jiskaprezan, m p ap ba w manti, m p ap fè djòlè pou tèt mwen. Men, m kwè nan tèt mwen ke gen bagay ke m kapab fè avèk ekip la. Si toutfwa dirijan yo fè m konfyans, yo ban chans mwen pou m travay. Yves, ekip la gen jwè, men pou jan m wè ekip la elabore jodi a, m santi ke ou kapab al lwen ak ekip sa. Bon, se konsa l ye. Fòk ou toujou, se kwè nan travay. Se nan travay, eleman yo se toujou pale avèk yo, e pote koreksyon lè pou pote koreksyon, e kote ki gen lakin yo, se pèdi tan al antrènman, e anpil sakrifis pou travay. E lè w gade ekip la, e plizoumwen, ou ta wè, ou te wè devan Triyonf, ekip la te elabore ankò jodi a, devan Wanament ankò, nou elabore plis, e eleman, chanjman nou fè yo. Donk mwen, m panse, ofiramezi, ekip sa a, l ap grandi. M ap kòmanse ak Grégory Silva petèt, yon chwa taktik li ye. Wè, taktik li ye, paske nou gen.